Tire ankenn rad. Stop. Pou kiyès kilòt la? Oh! Ricky? Gade m, pou kiyès kilòt la? Pou kiyès kilòt la? Cheri, ou ka stop? Oh my God. Pase l nan figi m. Hey, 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 hey! Epi w a konn pou kiyès kilòt la. Pou kiyès kilòt la? Sylvia. Mwen te avèk ou anndan an? Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Sophie and Ricky. Prank day, jodi a la m pral tire revanj paske chanèl la on ti jan twò frèt. Se youn nan rezon tou ki fè m deside m ap travay pou nou. Men gen yon prank malè la jodi a la m pral pote pou nou. Se jodi dimanch, mwen leve m al workout san Sophie. Li te mande pou m al depoze l yon kote. Etan m al depoze l kote m gen m depoze l la, m tou al workout mwen menm. Etan lè a rive kounye a pou m al dèyè l, mwen tou pase nan store, m pral achte yon kilòt. Anvan m di nou sa m pral regle ak kilòt sa, guys, ban m yon 2, 3 segond pou m salye nou, pou m mande nou kijan nou ye, e pou m di nou mèsi tou pou travay n ap fè ansanm avèk chanèl la tou. Nou vrèman apresye sa, nou vrèman renmen sa, guys. Mèsi anpil. So, mwen vrèman, vrèman kontan, ou konprann, nou rive nan 20K. Objektif la kounye a se pou nou rive sou 30K. Mèsi anpil tout moun k ap ede nou pataje chanèl la tout kote, ansanm avèk zanmi w, manman w, ou konprann mwen. Yon fason pou nou jere strès, yon fason tou pou nou kapab bliye enpe pwoblèm nou gen, ou konprann. So, pou n tounen back, m pral esplike nou egzakteman kòman e kijan nou pral fè prank sa sou kò menm jodi a la. Mwen sot workout, guys, mwen vin nan store a la, m ap kouri al pran yon kilòt, m ap pran yon kilòt ke madanm mwen pa konnen, ou konprann mwen, anyen de li menm. N ap pran yon size diferan de Sophie, n ap pran yon koulè kilòt ke Sophie pèsonèlman yon koulè ke l pa renmen. Ou konprann mwen, guys? Pou l pa menm panse ke se kilòt li. So, pou l ka pran prank lan vrèman serye, paske se reyaksyon an nou bezwen. Ou konprann mwen, se sa menm. N ap fini ansanm avèk li jodi a, paske mwen fò m fè revanj pa m. So, lè n rive lakay, n ap pran kilòt la, n ap yon ti jan sal kilòt la, ou konprann, pou n make sure ke li wè kilòt la use deja. Epi n ap plase l yon kote nan chanm nan, nou konnen ke Sophie ap wè. Ou konprann mwen, m ka tou mete l sou kabann nan tou, m pran pòz ke m te sou kabann nan, m t ap, ou konprann mwen, paske Sophie toujou ranje kabann li chak maten. Mwen m ap deranje kabann nan, ou konprann mwen? And then apre sa, pou nou wè lè l jwenn kilòt la, and then pou nou wè ki reyaksyon Sophie. Wè prank sa jodi a la, guys. Se Team Ricky li ye, degaje nou comment anba videyo a la. Si nou renmen l, nou bezwen plis prank toujou, bay videyo a yon grenn like, epi kite comment pou mwen. And then apre sa, mwen menm pou m ka degaje nou pou m fini ansanm avèk Soso nèt. So, mèsi anpil tout moun. Sophie and Ricky, prank day jodi a la, mwen pral fè revanj, ann swiv ansanm avèk mwen pou n wè èske m byen pran manzè nan videyo sa la jodi a la. Mèsi anpil, m vrèman renmen nou, guys. Ann pran 2, 3 segond pou n gade videyo sa ansanm avèk mwen, ok, guys? Aksyon li ye jodi a, m ap fini avè l nèt. A few moments later. Ok guys, nou anndan store a kounya, ou konprann, nou pral chèche kilòt. Men jan m wè a la, kilòt yo se, mwen m panse pa grann, te vin de yon kilòt tanga, men jan m wè a genlè pa gen. Ou konprann, bay Soso li menm yon ti jan konplike te nan kilòt li. Si m te jwenn yon kilòt tanga l t ap bon. Men jan m wè a la, m ap reziyen m, m ap oblije ban m montre nou guys, ou konprann, kilòt yo. Men kilòt yo, so, kilòt yo pa grann, yo pa grann. Ou konprann, jan m te di nou an, m ap oblije pran yon size Sophie, yon size diferan pou Sophie. Tankou sa yo. Sophie se medium li mete, nan. Sophie se small li mete. So m ap reziyen m pran medium osinon large. Ou konprann? E kilòt yo pa vann, yo pa grenn. Ok guys, m ap annik reziyen m pran nenpòt. Epi lè m rive lakay, m ap just chwazi yon grenn nan sa yo. And then pou n kontinye videyo a, ok guys. Ann swiv ansanm avèk mwen. M ap montre nou tout kijan m pral fè tout bagay, ok. Ok guys, nou sot achte kilòt nou kounya, men resi m nan men m. Sa m pral fè, m ap sere resi a. And then pou lè Sofia mande m egzakteman kote resi a, and then pou m ka ba l prèv. Ou konprann guys? So nou nan wout, nou pral lakay kounya pou n al fini prank lan. Mèsi anpil tout moun. Prank day jodi a la fòk mwen tire revanj. Mèsi anpil. Ann swiv ansanm avèk mwen Team Ricky, Sophie and Ricky. Si w poko subscribe sou channel la, m ap konseye w fè sa paske w p ap regrèt. Mèsi anpil tout moun, mwen renmen nou guys. Ann fè prank lan ansanm avèk mwen. Ok guys, jan m di nou an, Sophie yon kote l al soti m te depoze li maten an. So mwen menm m t al workout, jan m te di nou an, m te pase al nan store al achte yon kilòt pou m ka prank Sophie. M pa jwenn yon sèl grenn kilòt guys. Men sa m jwenn, m jwenn yon pake. Nan yon pake kilòt la guys, n ap pran yon grenn. Epi sa nou pral fè, n ap deranje kabann nan, ou konprann? Epi pou Sophie ka panse ke m te la ansanm avèk yon moun, m pa konnen kòman l ap pran l. And then apre sa, sa n ap fè nou menm? N ap ret anba a, epi n ap swiv reyaksyon Sophie, ou konprann? Lè l jwenn kilòt la sou kabann nan. So, jan m te di nou an la, m ap make sure m pran yon grenn kilòt, nou konprann mwen? Epi n ap make sure nou sal li. Ok guys, preske fini. Ap degaje m mete yon Ok guys, jan m te di nou an, men kilòt la, ok. M sal anndan kilòt la guys, m pa annik just pase men m ladan l, pran pòz tankou se yon kilòt ki sal, ou konprann. Epi retire, si l gen etikèt ladan l, retire li. Epi m pran pòz se yon bagay ki use deja guys, mete sant ladan l, tout bagay. Ou konprann? Serye. Epi kounya sa nou pral fè, ann just fon ti deranje kabann nan tou piti. Ou konprann? Mete tout bagay yon lòt fason. Epi apre sa nou pral dèyè. Mete kilòt la la guys. Konsa. Men kilòt la. Ok. Byen pran kanmenm wi. Ok guys, sa nap fè kounya, nou pral degaje nou la kounya la pou nou al dèyè Sophie ou konprann, epi sa map fè lèm vini, map annik pran pòz pipi kenbem, map kouri vin monte la epi pou m annik just kouri pipi, epi map annik just gentan kouvri kamera, epi map ouvri li epi ou konprann mwen, la kounya la nap set up tout bagay, epi nap tann kòmè nou lèl vini, and then pou nou wè egzakteman. Kijan reyaksyon l pral ye lè l wè kilòt la ki la a guys ok so ann swiv ansanm avèk mwen jan m di nou an si nou renmen prank lan fè m konnen guys so ou konprann jodi a la fò m fè revanj so mèsi anpil tout moun. A few moments later. Babe! Ou te tounen la, e pa kabann nan gaye? Kòman fè kabann nan gaye si w pa t tounen la? Babe wi? Kòman pou m ranje l la? Bon m te ranje l maten an kounya w ale w degaye l kounya w ap di m ranje l ankò. Ricky! Vini m pale w. Vini m pale w. Ki kilòt sa ki sou kabann nan? Kilòt ki sou kabann nan? Kòman ki bagay kilòt sa n ap pale a? Ricky ou konnen sa li ye, kilòt ki sou kabann nan, men kilòt la la, men l sou kabann nan. Men kilòt ou ye? Kòman kilòt mwen ye a? M konn kilòt mwen, sa e pa kilòt mwen. Ou serye menn? Ou toujou ap fè. Ricky m pa mete kilòt flè. Yeah, kilòt ou li ye menm. E pa kilòt li ye Ricky, ou janm wè m mete kilòt flè sou mwen? Èske ou janm wè m mete kilòt flè sou mwen? Sa pou m fè kilòt sa mwen? Ki pou kiyès kilòt sa? An m fè konnen. Pou kiyès li? Leve l non, pou kiyès li? Non men m pral rete. Ricky, sa e pa kilòt mwen ye, pou kiyès kilòt sa? Kòman m fè konnen kilòt ou ye bebe? Sa e pa kilòt mwen ye, pou kiyès kilòt sa? Men. A retire bagay ou a sou mwen. Kòman retire bagay mwen sou mwen an? Pou kiyès li? Ou pa p reponn mwen? Ou pa p retire ankenn rad. Pou kiyès kilòt la? Oh! Ricky? Gade m, pou kiyès kilòt la? Pou kiyès kilòt la? Cheri, ou ka stop? Oh my God. Pase l nan figi w. Hey, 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 hey! Baby, w a konn pou kiyès kilòt la. Pou kiyès kilòt la? Sofia. Ou te avèk yon fanm anndan an? Ou mèt rete avèk fanm ou an. E sa m pa renmen avè w la, wi. Ricky? Pou kiyès kilòt la? Kilòt ou li ye babe. Men pa kilòt mwen, men kilòt mwen. yon kilòt nwa m fucking mete sou mwen, yon kilòt. Kilòt ou li ye. Non e pa kilòt mwen, m pa mete kilòt flè sou mwen. Ou wè kilòt flè sou mwen? Èske ou wè kilòt flè sou mwen? Wi li pa ka kilòt mwen. Babe. Pa di babe, pa di babe. Ah stop. Fucking pis. Pa di babe, stop. Ok, ok. Lage m. Lage m. Se prank, se prank, se prank, oh my God. Ok, ok, ok. Lage m. Ok. Se prank, babe. I'm sorry, ok, ok, babe. Lage m. Ou pa jwenn fanm nan. Hey, hey, hey! Ou pa jwenn fanm nan. Ok, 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 babe, ok. On prank li ye. E sa m ba ba, on prank li ye. Lage m! Ok, on prank, ok. On prank? Yeah. Kote w jwenn kilòt la? Men, men si kilòt la, babe. Oh, manman! Men, wè. Nan machwa m achte li, wè li. Sophie. Manman. Nou gaspiye tan w pou al achte kilòt? Babe, ou serye? Ban m tache pou ou. Wi, ou pa bezwen m pa bezwen èd. A few moments later. M te di nou prank lan se pa yon prank k ap fasil so nou wè reyaksyon kòmè nou jan m te di nou an cheri m fini prank lan avèl ok lè fini nan pale de sa. Pou kiyès w achte kilòt sa? M pa mete kilòt sa. Men m ap tounen l, ou wè m pa deranje l m pral tounen l m ap pran lajan an back ok guys team kisa l ye jodi a. Humm. Mwen al ranje kabann nan wi. Ok babe, mwen pral ranje kabann nan aprè. Team Ricky, mèsi anpil tout moun ki gade prank lan. M toujou di nou sa, si nou poko subscribe sou channel la, nap regrèt guys, paske nou pare pou nou pote prank pou nou prèske chak 2 3 jou. Mèsi anpil pou konprann mwen, so pou tout moun ki renmen gade ti prank sa, so fon ti comment dim Team Ricky si nou vle pou m pote plis video pou nou. Men kòmè nou, sorry chérie. So li chita la lap prank mwen, prank m pa renmen. Mwen menm menm map fè ti prank sexy, tou ba tout ti bagay. Map vin pou ou tande. Map vin pou ou. Ricky pa di m Nou pa nan bagay sa yo la, ou konprann, e si se yon try nou tap try, ou konprann. Ricky pa try nou tap try, pa di m cheri stop Ricky. Ok, so mèsi anpil tout moun, Team Ricky l ye, so m deja di nou sa deja, map tiye kòmè nou, ou konprann. Wap tiye kanmenm. Yeah, yeah. Ou pa ta bloke kote m tap desann pantalon m nan, paske m tap montre w m pa mete kilòt flè. Men ou mèt al ranje kabann nan. Ok, ok. Non, wap ranje l devan kamera. Non, wap ranje l. Ok.